Se yon Bondye k fidèl anpil, wi. Li p ap jamè lage pitit li. Li merite adora. Alelouya, Bondye Izrayèl la. Se yon Bondye k fidèl anpil, wi. Li p ap jamè lage pitit li. Tande li. Oh mò, où est ta victoire? Oh mò, où est ton aiguillon? Ton aiguillon. Mesye, m ap viv nan yon peyi, tout jounen nèg yo rete la, yon peyi lòk. Nèg yo près fou Pòtoprens, y ap chèche kle pou yo delòk peyi. Men, jamè jwenn kle a. Mwen tounen kraze m, ti kabrit an m sa a, ti bèf an m sa a, mwen m pral pran yo la, m pral vann yo pou m kite peyi sa a. Fò m pati pou m kite peyi a. Si m pa. Wi, m ap mouri nan mizè. Vini, vini. Wi, fò m ale. Peyi sa pa bay nèg gou pou ret ladan l. Si omwen peyi a te ba w gou ta rete. Ok. Mwen vann m pral vann ou. W ap konprann. Sa m konnen. Mwen se pitit kay la. Felisite, felisite, èske se pa ou sa? Pandan m nan tèt sous la, santi w mache nan san m. Bèl fanm, pran pitye, manman nou nan pye w, pale wouze. Mwen prale, m prale ale mesye. Bon, sa nou gen, sa nou gen? Konbyen m vann yo? Oh! Tout, men nou pa konn, se paske mesye a li menm m wè l pale tankou li pa ayisyen. Non, se yon Venezuela li ye, mwen m la pou m tradui pou li. Ou te ka konprann sa a se yon bèf li ye, sa se yon kabrit. Ok, ok, ok. Ou wè toulède pa kabrit, ou pa ka di tou menm kabrit la. Mwen yo menm wotè. Yo menm wotè. Dame ver ese chivo, el chivo. Non, tann, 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 tann. Pa la blan, di blan tann. Di blan tann. Eso es la mer. Paske zannimo m yo, mwen vin vann, se vann m pral vann yo. Ayiti tout jounen ap peyi a lòk, m ap vann zannimo yo pou m pati kite peyi a. ¿Cómo que país tiene seguro? Konbyen ke ou vann zannimo sa yo? Peyi a li menm, mwen, peyi a lòk, m ap vann zannimo yo, men fò m pran tan m pou m fè pri a yo, youn apre lòt. Busca la llave para desegurar el país. Oh, pou blan, sa w di pou chèche blan? Blan di konsa, e pou yo degaje w la pou vann kabrit yo, paske yo bezwen kle pou yo ouvè peyi a. Blan, pou chèche kle pou m ouvè peyi. Paske peyi a lòk. M pa ka chèche kle, paske kle pa nan men. Ki bò e ti mwen, ti malere tankou m, yo ta bay kle pou ouvè peyi sa a? Dame ver, no por vende eso. Sa a 3000 dola. A 3000 dola. 3000 dola. Blan mande konbyen vann sa tou? Sa a m ap vann sa a 11 000 dola. Mwen m bezwen lajan pou m achte viza pou m fè tikè pou m pati pati. M ap achte viza mwen pou m ale Etazini. ¿Cuál dólares? Americano, pesos. Háblame de pesos. Konbyen, konbyen, konbyen? Èske peso oubyen ayisyen w ap vann? Ameriken. M bezwen lajan pou m achte viza pou m ale. Viza pa, Wi. Pa saber dónde. Wi, nou poko peye. Blan di konsa, nou pran sa yo pou kòb Petro Caribe a. Pou ki bay kòb Petro, kòb ki bay? Yo soy, mira, yo soy un venezolano, porque haitiano tiene mucho cuarto por nosotros. Non, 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 mwen menm, m pa manje, m pa manje lajan Petro Caribe mwen menm. M pa manje lajan, blan, ey, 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 kanpe, kanpe la. Porque haitiano debe mucho cuarto a Caribe. Petro Caribe. Ou pran sa pou kòb Petro Caribe a. Ou pa manje ladan l, m pa manje nan li. Nèg ki bay manje a. Eso chin, yo lo cogiste. Nèg ki bay manje a mande. Eso chin, eso chin. Ki bagay sa, mwen m pa manje lajan Petro Caribe. Se gran nèg yo ki manje lajan Petro Caribe a. Se gran nèg yo ki pou peye lajan Petro Caribe a. Está bien, viejo, me voy. Mwen m pa manje lajan Petro Caribe, m di ou mwen. M pa manje lajan Petro Caribe a. Porque haitiano debe mucho. E blan yo ki manje lajan Petro Caribe a avèk gran nèg yo, e pa mwen. Eso chin, yo lo cogiste. Mesye, nèg sa yo nan peyi sa a, mwen, nèg yo manje lajan Petro Caribe a yo. M pa ka peye lajan Petro Caribe pou nèg konsa mwen menm. Se nèg yo ki manje lajan Petro Caribe a, se yo ki pou peye lajan Petro Caribe a. Mwen m pa peye lajan Petro Caribe pou nèg. Mwen m gen pou m al rele nèg sa yo nan leta. M pral kot Kasèk la la, m ap fè plenn pou nou. Pèp la.